Pa pè anyen, konyora pa ja fè m anyen. M pa pè anyen, paske Jezi avè m, woy. Konyora pa ja fè m anyen, paske m gon Jezi avè mwen. M pa fout pè anyen, konyora pa ja fè m anyen. Rete, kisa pou m ta fout pè la? Jezi reviendra. Kisa m ta fout pè la? Daprè Lebib, paj 8 vèsè Matye chapit Lik, vèsè 1 a 1, li di konsa, li pi bon toujou ke lè w mouri a pase jou w te fèt la. Ki radòt sa yon moun ap pè yon ti maladi, konoravaris, sa sa fout ye la w ap pè la? M tande moun pa ba moun lanmen. Moun pa mete men nan dyòl ou, w ap estène se nan koupe m fout gra, hein, sa sa fout ye la moun pa manje nan zago moun ankò, hein, sa fout ye la kisa pou n ta pè la, yon ti konoravaris, hein, paske labib te di sa, lè grann tribilasyon pral fout rive, hein, nou pral sibi grangou, anpil epidemi. Nou pral fout sibi sou letè. Sa fout ye la kisa pou n fout pè konsa yon ti konoravaris m pa sa fout pè anyen paske Jezi avèk mwen hein Jezi reviendra m fout kouvri anba dra Jezi a m kouvri. Li kache nanm mwen nan mitan gwo wòch yo li kouvri m anba lonbray li. Kounye a m konnen lavi m asire, m pa pè ti konoravaris, m pa fout pè sa k ap rive m yo. Tonnè grennen m, se mwen wi, kot sa pou m ta pè? Daprè Apokalis paj 1, m te di sa deja, se grann tribilasyon ki kòmanse. Kretyen tou vle ap pè. Kisa pou yon kretyen pè konsa hein? Ou pa dwe pè kretyen, yap fèmen legliz, sa pa dwe fèt, se satan nou fout bay priyorite sou nou hein, ki mele w lè w fout mouri, son bèl fèt lè w mouri. Ou pa sa fout pè sa, ou pa sa pè anyen sou letè. Radòt. M ta fout pè konsa m ay fout. Sa danjere nan son bout kouri fè. Fè, fè, sa danjere nan yon bout kouri fè. 4 pa de distans, 4 pa de distans. 4 pa de distans. Any, lè w te tande labib te di konsa, lè yon nonm fout yon sabò bò gòch, vire bò dwat la bay bale l la. Se pa konsa non. Jezi pale an parabòl ti gason. Non, lè l di w remèt ou lòt la, si moun nan touye w lè l remèt ou lòt la, se vire do w ale li te frè m. Monchè pa vin kole pre m papa, m ale m pa mouri.